Bonjou, bonswa, sa pral depann de ki lè, ki kote w ap gade videyo sa. Non pa m se Hugues, mwen se yon tax preparer, yon antreprenè. M ap viv Orlando. E nou ede anpil moun nan tout peyi a. Nou vle pale espesyalman Ozetazini. So, nou konnen nou nan sezon tax kounye a. Mwen pote yon ti konsèy pou nou menm k ap fil tax. So, se pa sèlman si w ap fil tax avèk nou. So, it's se yon bagay in general, you know? Se yon bagay an jeneral, kòmsi chak moun gen chwa yo, chak moun gen tax preparer pa yo, chak moun gen moun yo fè biznis avèk yo, menm ke w pa fè biznis avè m, men m panse w fè biznis avèk yon lòt tax preparer, yon lòt moun. So, konsèy mwen pou ou se, fè tax preparer w la konfyans, ok? Fè tax preparer w la konfyans. Premyèman, ou gentan fè l konfyans paske ou ba l ki dokiman w yo ki se sosyal ou, social security ou, ou ba li ki pi enpòtan, ou ba li aksè avèk li. So, m panse gon minimòm konfyans ou fè moun sa. Si w fè moun sa konfyans pou ba li pyès enpòtan sa, m panse ou ka fin fè l konfyans avèk tax ou. So, sa m vle di pa la, se m konnen anpil tax preparer ap pran anpil presyon nan men kliyan k ap di, oh, m bezwen fè kòb, m bezwen fè kòb. But, sa m vle fè w konnen, ou ka fè kòb la vre. Ou ka fè kòb la vre. Men, kòb sa w ka fè a, li ka vin tounen yon pwoblèm pou ou demen. Ok? Li ka vin tounen yon pwoblèm pou ou. Ou mèt wè 5, 10 an IRS pa tounen sou ou, as long as IRS fè yon audit sou ou nan nenpòt lè l tounen sou ou a, w ap gen pou peye amann, e w ap gen pou peye sa fraud ou te fè a, oubyen whatever sa w te fè a, pou tout tan ou te fè l la. Sa m vle di pa la, ou menm ki se yon taxpayer, ou menm ki taxpayer. So, ou pa fòse tax preparer w mete bagay ki pa elijib pou ou. As yon bon tax professional tou, li pa sipoze pran presyon nan men yon kliyan k ap di l fè yon bagay ki pa sa. Paske konsekans lan li pou nou tou de. Ok, konsekans lan pou ni moun ki, ni taxpayer a, ni ou menm, e konsekans lan ni pou tax preparer a tou. Paske tax preparer a, lè l ap fil tax la pou ou, li gon nimewo, nou ka di sa, yon PTIN IRS ba li kòm yon tax preparer pou l fil tax la pou ou. Nenpòt ti erè ki rive, se sou li menm l ap tonbe. So, sa m vle di pa la ankò, se ou menm ki bezwen fè kòb nan tax, ou bezwen fè kòb nan tax, men ou pa bliye, e ou menm ou bezwen fè kòb nan tax, e ou te mal fè fòm travay ou a pou te peye tax la. So, konsèy mwen pou ou se, like, satisfè avèk sa w ap fè a. Pou demen pou pa nan kriye oubyen pou demen pou pa nan pwoblèm avèk tèt ou. Paske gen pwoblèm isit, gen pwoblèm a IRS, se kòmsi w gen pwoblèm, kouwè granmoun moun yo konn di Ayiti, se kòmsi w gen pwoblèm a dyab. Paske moun sa yo pa janm kite w an repo. Ok? Yo pa janm kite w an repo. Toutotan w gen pwoblèm avèk yo, se bat pou rezoud pwoblèm nan. E ou menm tou ki te fè tax avèk yon tax preparer ane pase ou pa t resevwa tax la. So, ou ka toujou fè tax preparer w la rele IRS pou ou, oubyen ou menm ou ka rele IRS pou konnen sa ki fè ou pa jwenn kòb tax ou a. So, se konsèy mwen pou ou pou jounen jodi a. Mwen swete ou pran san w, pran tan w pou chwazi tax preparer ou vle fè tax pou ou a. E m swete si w gentan bay moun nan dokiman sa yo, sa vle di ou fè moun nan yon ti kras konfyans. Fin fè l konfyans pou l fè djòb li a. E ou menm rete trankil pou tann rezilta ou gen pou tann nan. Paske m pa vle w pou al fè presyon sou tax preparer a, ok? So, sa se ti konsèy mwen pou ou pou jodi a. So, m panse w ap tounen sou chanèl la, w ap jwenn lòt ti videyo. Si ou twouve videyo sa itil, ou ka pataje l avèk yon zanmi oubyen subscribe avèk chanèl la. N ap pote plis content pou ou, n ap pote plis ti videyo pou ou konsa. Non pa m se Hugues, mwen se yon tax preparer ankò. Si w bezwen m fè tax pou ou, ou ka rele m nan nimewo sa ki se 321 805 91 62. 407 376 47 67. Pa bliye nou baze Orlando e nou ede tout state nan peyi a. Alright, tchaw tchaw, n ap wè nan lòt ti videyo. Mèsi.